avèk moun, se ou ke l ye. Konsa l di m. Mwen menm, mwen menm, m renmen swiv fanatik. Yo ka panse m pap swiv yo, m ap swiv tout fanatik mwen. Hello. Ou tande m? Ou tande m? Ya, m la. M tande w, m la. Ya, m la, wi. Ou tande m? Wi, m la. Net ou pa bon, Kendji. Ou tande m? Ou tande m? M tande w, wi. Ya. Lè l ekri m li di l anvi jwe avè m. Ya. Epi, m swiv. M pa reponn. M pa ba l kou reponn ou konsa. Epi, lè l wè m pa reponn nan, e konsa, lè m lage yon foto sou G-Queen nan, l al fè yon vye kòmantè. Vwala ke, si m te reponn ou, m pran ou m fouye anba vant mwen, sa k ta pral rive? Èske w konprann sa m di w lan? Chè, bagay yo vrèman, bagay yo vrèman, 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 vrèman pa twò cool. E pa chans m pa te ka bay, e pa chans m pa te ka bay fanatik mwen yo. Sa ki anvi, sa ki anvi jwe yo sitou. Donk, bagay yo tèlman vin anpil la. Ou pa konn kiyès w. Yes, bagay yo anpil, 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 anpil. Ou pa konn kiyès ki renmen w. Kounya, genyen k oblije ap soufri sou konsyans yon lòt. Sa tou fè sinema pa ka bouje. Ya. Li fè. Sa tou fè sinema pa ka bouje. Donk kounya ou menm, kèk yon fanatik ki sot antre nan box ou la wi Kendji. K ap plenyen ba w wi. L anvi jwe. Ah wi? Non, sa m bouke jwenn, m bouke jwenn li. M bouke jwenn sa. M pa ba w manti, m bouke jwenn sa. Bon, pafwa konn sèvi m pon pou yo ka di yo bezwen jwe a Jimmy. Pafwa lè yo pa vle di yo anvi jwe avè m, yo di yo anvi jwe a Jimmy. Anibal la wi Christophane. Anibal la. Ya, alò, e, mwen konsèy mwen pou ou, gen fanatik, fanatik ki bezwen chans li. Fanatik ki bezwen chans li, m pa konn kijan m pral fè chwa yo. M pral eseye jere koze chwa yo, men gen fanatik ki bezwen chans li, nou oblije. M pa konn kisa m pral fè. M oblije fè yon bagay kanmenm pou n bay de twa grenn moun chans yo. Alò, sa ka nou pa fè yon pwojè a lon tèm, men nou sipoze fè yon bagay omwen pou moun yo ka satisfè enpe. Bon, ou konnen. M ap reflechi sou sa. Fòk nou ta fè yon bon ti pale. Ah. Ou konprann? M konnen w fòse, paske bagay sa pa analiz pou ou menm. Bon, menm foto m pa vle fè a moun. M pa manti non. Lè ou fè yon foto avèk yon moun kounya la, lè w fin fè foto an, li moute l di yon story sou ou. Ap di zanmi w l te ye, zanmi w l te ye. Ya, apre sa ap di zanmi moun nan te ye, sesi, sela. Vwala. Ya. E sa k pwoblèm nan. Donk, sa w di an m pa t ap gen pwoblèm avè l. Ou konprann? M pa t ap gen pwoblèm avè l non. Si pou m ta fè l. E pa m di kijan pou fè l, kijan pou fè l. Fon, e, ou pa pral annik pran moun yo, jis eseye fon, m pa konn si yon casting w ap fè, eseye chwazi moun yo. De tout fason, e casting pou l ye, paske ou pa ka annik pran moun nan, moun yo pa ka jwe. De tout fason, e casting pou l ye. Donk eseye, sa di sa. Eseye fè yon fason ou ka fè yon de twa moun, ou rekrite de twa moun. Bon. Alò, pa di rekritman, non. Alò, pwojè, ok. Rekritman, pwojè ke w ap fè avèk moun ki kalifye, oubyen moun ke ou, ki, m ka di, moun ki bon, ki pase casting nan. M konprann sa w di a. M ap panse sou sa. Y ap di sa lontan tou. Wi, oh, chak jou. Chak jou. Li toujou ap di m sa. Ekri m, fè kòmantè. Yo toujou ap di l. Kote Sara menm? Oh! Apa w pran sè m?